What's going on, Juco? Sa yon malere fè viv mesye. Na la manje m pa bwè. Pito sa ti rèd la pito e bwè a pito pito e ji wi. E dlo m pa bwè mesye. Ah lavi sa. Non men fò m met may men fò m met may papa. Fò m al kote yon patnè m la men pou m wè si li pa vini fò m al kot pyès la la mwen. Kòm pòt la tou ouvri la men. Yo, sa la men? Trankil, trankil. Ah, men kòman sa ye la men? Sa va byen. Ah, ki nan lari a la men? Enpòtan. La fèt se pa wè men kote la. Nèg poze men. Mwen jodi a m pa travay. Sa pase? Ah, ou konnen. Jis poze. Yo, m swaf yon ti dlo la men. Depi maten m manje manje, m pa gen dlo pou m bwè la non. Enposib wi frè m. Ah? Pa manyen frè. E pa sa frè. Depi nou wè yon bagay nou pa konn kisa nou pa gen dwa manyen. Ou konn kisa ki gen ladan? Ti tak dlo men nèg la. Èske pa lakay ou soti? Ti tak dlo monchè. Mwen swaf dlo. Si m te gen dlo men m pa t ap vin kouche kou la men. Kote ou soti a? Al bwè dlo la. Ah monchè. Ou vin nwi moun nan, si gade yon bagay la, ou oblije ap vin nwi moun nan. Se vrè. Non monchè, oh oh. Gade ti tak dlo a men. Kèt men. Men se sa m pa ka konprann nou menm. Toujou ap bay pwoblèm, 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 apre pwoblèm adwat. Frè ayisyen an. Se bagay fòkè ayisyen ye. Bwè dlo, dlo. Sa ye men dlo. Bon m bwè dlo mwen se pa dlo. Wè men dlo wi papa. Se tèlman fòkè men. Kè dlo a la pa bay wi. Mwen ti tap papa. Bon sa dlo a monchè m ap mete l la. Se vin la, bay, bay, bay. Tout moun la vin swaf wi, bay nou dlo la. M pote dlo sa pou atè. W ap bwè tout wi. Bwè dlo a frè m. Ou pa bwè l ankò. Bwè dlo a frè m. Men dlo a frè m. Ou pa bwè l ankò. Men nan tèt ou. Yo bwè dlo a frè m. Non, m pa bwè. M pa bwè dlo a papa. Ok frè m, mèsi bokou. Yo, depi lòt jou m pa gen, m gon yon bil. M te anndan, ou konnen nan ti po sa m fin bezwen. A chak fwa m ap vini, m oblije. Kisa l di la? Ki bagay sa di la? Sa misye fè la menm? Sa di la, sa fè nan bwa la? Pa di misye sou mwen non menn. Ou anraje menn. Fòkè menn. Sa dlo m mande w menn, a di ou oblije fè m bwè kacho menn. Kyèt menn. Èske w ayisyen ou saf?